depatman peyi a, se rèv la sa. So, manadjè deside ke n ap fè show avèk Gibbs Noël. Epi, menm kote moun yo tande ke n ap Hinche, tout lòt kote kòmanse ap mande Zile. Jiskaprezan, nou pa pran plis spektak, se paske mwen di Mana, an nou fè yon ti poze pou desanm, paske moun yo vrèman, vrèman renmen Zile. Se pa yon zile foulay, moun yo vrèman santi koneksyon sou entènèt la, tout moun ta renmen pran yon ti moso nan zile a, which is ke mwen kontan anpil. Avan yè, nou te gen pou n al jwe Port-de-Paix, nou fè Piyon, nou fè Jan Rabèl, aprè Jan Rabèl, se te Port-de-Paix. Nou rive nou fè Port-de-Paix, aprè rete Hinche pou nou vin fè Hinche. Mwen leve maten bonè pou nou fè 14 è de tan ap kondwi pou nou rive Hinche. Paske nou konnen nou te genyen yon pawòl avèk moun Hinche, avèk popilasyon Hinche. Mwen te tèlman vle rive bonè, m te vle rive a 5 è pou m al vizite de kote istorik nan Hinche. Paske chak kote m al jwe, rèv la, se pase de kote istorik, kote ke mwen ka montre la dyaspora, wi, gen rezon pou w tounen lakay ou toujou. Gen rezon pou w tounen sou zile a, paske zile a gen stil, gen bagay pou l ofri w. Malerezman, premye kote ke nou pran yon enkonvenyan, se depi lè n ap kite Pòdepè. Machin nou an, li chofe. So kounye an, nou fè yon pil tan kanpe nan mòn nan, nou pa ka deplase. Lè nou vin rive ka deplase, li te ka nan vè 3 zè. Kounye an pou nou rive Okap, pou n al chanje machin nan lokasyon an, paske nou di nou pa ka vini Ench nan yon machin ki deja ap bay pwoblèm. Nou pran ti tan pou nou chanje machin nan. Kounye an, lè n ap rive, lè n ap rive nan mòn Gran Jil, yo rele m nan telefòn pou di m ke, Annie, ou p ap ka rantre Ench paske wout la bloke. M di menm ke se apye m rantre Ench. M ap rive kote kontenè ap tonbe a, m ap kontinye wout la apye. Paske m se youn nan moun ki toujou di l, enèji fanatik mwen, lanmou yo ak lajan yo, se bagay ki vle di anpil pou mwen. Paske m konnen kijan pa gen travay sou zile a. Mwen konn lè yon moun retire 1250 goud nan pòch yo pou yo achte yon tikè vin gade m, mwen gade sa gwo. Mwen gade sa gwo paske m pa yon atis k ap chante sèlman. Men mwen di mwen se anbasadè yo, se mwen ki pou kòmanse respekte yo. Se mwen ki pou pwouve yo ki valè yo gen nan je pa m. Lè sa pou tout lòt atis konprann ki valè yo genyen. Lè yon pwomotè ap fè zile m toujou di sa, make sure ke nou ban m son paske lè moun nan vin gade m, si m kòmanse jwe a 2 zè di maten m ap fini a 5 è di maten, m ap fè 3 zè di maten avèk yo. Paske se pa sèlman vwa m vin bay. Menm ke m anwe, m ap monte sou stage la. Menm ke m pa gen son, m ap monte sou stage la paske m konnen sa y ap chèche a se li m ap chèche tou. M ap chèche yon lespwa. Yon espwa ki di lè w rankontre m, ou wè zile a nan mwen, mwen wè zile a nan ou, gen espwa nan peyi a toujou. Se te rèv la sa. Lè m rive nan mòn Gran Jil, mwen reyalize ke jan kanntè a tonbe sou wout la, mwen p ap ka rive. Mwen mande, mwen di ti mesye yo, n ap fè yon ti tan pou n wè si yo ka debloke. Si yo pa ka debloke, n ap desann, n ap pran moto, n ap rive Ench. Se sa ki te plan nan tèt mwen. Kounye a, gen yon ti jenòm ki bò, ki te kanpe bò kote m, li di, atis la, gen yon wout pa anndan wi, nan yon raje m ap montre w li, m ap mennen w pou w al fè l, pou m ka fè w fè wout la. Gade, wout la pa te bon menm, kraze. Youn nan chofè ki t ap kondwi pou mwen yo, pye l frape l, gen yon gwo blesi nan pye l, se nan al desann, li tonbe nan yon kanal pou l jwenn yon jan pou l rive la. Lè m rive la, mwen rive Ench a 11 è 30 dans la soirée. Mwen annik rive nan otèl la, mwen di ke, mwen di tout mizisyen, prepare nou, fò n ale. La ankò, tout moun di m ke m te sipoze ale nan klèb la dirèk. Jan m toujou di l, yo tèlman gen valè nan je m, pou eta m te sal, m pa ta ka mennen tèt mwen konsa ba yo. Pou eta m te sal, fò m t al mete m bèl ak jan yo te bèl la pou m al rankontre yo. Lè m pale avèk Nwèl nan telefòn, paske Nwèl te vrèman kòmanse santi li dekouraje, l di m Ani, moun Ench fè m konfyans twòp, mwen pa vle yo panse ke atis la pa vini. Vini, m di m ap vini, m ap prepare m pou nou. Mwen mete m byen bèl, mwen desann pou m desann nan klèb la. Mwen voye mizisyen m yo devan, mizisyen yo kòmanse fè son. Mwen vle nou konprann ke Bèl Pwodiksyon fè tout sa k depann de li pou l te satisfè nou yè swa. Lè mizisyen yo rive kounye a y ap fè son, moun yo te vrèman kontan. Yo voye ti videyo montre m. Lè m gade m wè anndan prèske gen prèske 4000 moun. M pa janm fon, nan tout toune ke Zile fè, m poko janm fon bagay konsa. Tout moun yo eksite. M t ap di Pòdepè gen anpil moun, moun Ench te plis toujou.